Ti mesye ayisyen mwen yo, sa k ap fèt? Ti medam yo, sa k ap fèt? Jodi a la, jan n ap gade a la, m deside fè yon bouke flè ti mesye from scratch. Tout bagay yo m achte yo, m pral deside fè l from scratch jan w ap gade a la. Ou te gade sa la, jan w ap gade la, m koupe l, m pral fè l tounen 4 pis. Aprè m fin fè l tou sa tounen 4 pis, ti mesye, m tepe l jan w wè m tepe l la la, w konprann sa m di w? Lè m fin tepe l, m mete l kanpe, m kontwole l, m pran l nan mezi m gen bezwen an la, kounye a la, sa se flè yo m te achte a la, kounye a la, m ap clean yo, m ap retire tout ti fèy yo ladan l, jan n ap gade a la, chak grenn flè yo, m achte 3 kalite flè, m achte yon wouj, m achte yon jòn, m achte yon pink. Lè m fin clean flè yo, jan w ap gade a la, kounye a la, m clean sa la, byen clean, ou konprann sa m di w? Kounye a la, m kòmanse ap koupe ti bra dèyè flè yo pou m wè si m a fè yo mezi. Lè m fin koupe anpe ladan yo kounye a la, chak ti flè m mete m tepe yo. Jan w ap gad la, m kòmanse la, ou wè kòman l bèl. Kounye a, prent bounda flè yo ankò, yo te ret twò long, m koupe yo ankò. Ou wè kounye a la, lò gade l non. Ou wè jan l parèt bèl kounye a, se papye m te achte yo ti mesye, m vlope yo, m pase ti tep sou kote yo, m mete yo konsa. Ou wè kòman sa parèt? Kounye a la, sa se ti bagay kòd sa m te pran, m mare l pou l parèt bèl wi. Apre sa, m te achte ti bagay sa yo la, m kole sou li, m make moun m pral fè bagay la kado a. You know, happy birthday ti mesye. Ou konprann sa m di w? Ou gen yon madanm, ou gen yon fanmi, ou gen yon zanmi, ou ka fè sa.